Ya, ¿qué pasa? Si hay amor, hay que ayudar. Si hay amor, no hay violencia. On bon jèn jan se kisa? Yon bon jèn jan se viv pezib, se viv byen ansanm avèk madanm ou, ansanm avèk fanmi ou. Ok, byen viv ansanm avèk madanm ou, byen viv ansanm avèk fanmi ou, se kisa li ye? Se yonn ede lòt. Ok? E m kwè ke, bon, petèt depi n ap viv, sa gentan eksplike kèlke choz. So, nou pa oblije petèt marye pou nou aplike sa ke Labib di oubyen sa ke, kòmsi, kijan nou sipoze viv nan maryaj. Paske lè yon moun al marye, kisa yo di? Yo di ke pa de kesyon de sa se pa m, pa de kesyon sa se pou ou, ok? Sa vle di, se nan yon sans ke nou fè yon sèl. Men nou fè yon sèl vle di kisa? Ok, fòk nou genyen ide de pataj lakay nou, fòk nou, alò, idea de compartir, ok, epi fòk nou genyen respè yonn pou lòt. Ok, bagay la se kisa l ye? Se pa kesyon ke mwen se gason, sa se pou mwen, sa se pou ou, mwen se fanm, sa se pou ou, sa se pou mwen. Ok? E cuando vivir en amor, eso no significa que esos son para mujer y esos son para hombre. No. Ok? Viva en amor significa que compartir, vive bien. Ok? Sa vle di se bay yon bon vi ki posib. Ok? E bon. Aktyèlman la, si n ap gade m la, m apèn sot travay. Pandan ke mwen sot travay, mwen vini, mwen jwenn majorite veso yo sal. Pandan ke mwen vini, mwen jwenn kay la pa pwòp. Mwen pa gade sou sa pou m di kèt kot madanm mwen te ye, sa k pase, sa ka rive ke l pa t gen tan nan okipasyon timoun yo. Ok, li pa t gen tan, li pa gen tan fè netwayaj, sa ka rive ke li gentan fè manje epi li pa gen tan fè netwayaj, epi l al travay. Men mwen menm antanke gason, antanke moun k ap viv ak moun, mwen pa oblije tann se lè l vini pou se li menm k ap vin fè tout bagay sa. E si n ap gade tou, n ap wè mwen gen yon bandaj nan senti mwen. Sa eksplike mwen sot travay, mwen fatige, senti m ap fè m mal. Ok? Sa vle di, e mwen pa oblije petèt antre al benyen oubyen rantre al kouche touswit. Paske li menm tou l ap travay, sa ka rive ke li sot travay, e li fatige, senti l ap fè l mal tou. Sa vle di, si nou chita, n ap gade bagay yo konsa, ok, pa egzanp, mwen menm, mwen sot travay, senti m ap fè m mal, li sot travay, senti l ap fè l mal, men kisa k ap pase? Ap vin gen yon move vi. Non sèlman ap vin gen yon move vi, epi n ap vin viv nan mikwòb san ke nou pa rann kont. Ok? Lè m pale de n ap vin viv nan mikwòb san ke nou pa rann kont, kisa sa vle di? L ap travay, li gen dwa fatige tou. Ok? E m ap travay, m gen dwa fatige tou. Lè sa ka rive ke li vini, li di l fatige, epi li p ap ka fè netwayaj. Bon, mwen menm si m fè de mèm, e mwen vini, mwen fatige, mwen p ap ka fè netwayaj, enben sa k pase? Finalman, n ap vin pa rive viv nan kras, ok? Lè sa n ap manje sou kras, n ap bwè sou kras, epi n ap lèd. Ok? E ti videyo sa, li pa vle di anyen. Ok? Li jis pote yon ti konsèy pou tout fanatik mwen yo, ok? Yon ti konsèy ki trè senp, ok? Paske nan lanmou pa gen bowòm, ok? Nan lanmou pa gen m se gason, pa genyen m se gwo lestomak. Nan lanmou pa genyen diferans de kòb, pa genyen diferans de nivo, ok? E so, sa ki enpòtan, esansyèl, ke yonn di, yonn te di, yonn renmen lòt, ok? Imedyatman ke yonn te di yonn renmen lòt, ebyen, tout moun se timoun, tout moun se granmoun nan lanmou, sa vle di nou fè on sèl, ok? On sèl la vle di kisa? Pa t kesyon de sa se pou mwen, sa se pou ou, sa se pou li, sa se pou mwen. Non. Ok? E si gen sa nan yon lanmou, oubyen nan yon koup, oubyen nan yon fwaye, jan ke nou ka di l, ap genyen sa k rele divizyon total kapital. Ok? Lè gen divizyon total kapital, ap genyen sa ki rele soufrans. Ok? So, sa ka rive ke yonn nan nou pa soufri rapid oubyen, jan ke m te ka di an, rapido, men to ou ta, ap gon soufrans. E si gen timoun, sa ka rive ke timoun yo vin soufri. E si pa gen timoun tou, so, ka vin genyen kòmsi kèk vye bagay ki repete, ki pa t menm la pou repete, men akoz de vye vi ki genyen, ok, so, akoz de sa se pa m, akoz de yonn pa ede lòt, ap vin gen sa ki rele divizyon. Si gen divizyon, ka gen tout bagay, ok? So, se gade ou ka gade, e nan divizyon ki genyen an, e petèt ou menm ki se nèg la, ou pa t prè oubyen ou pa t chwazi twonpe madanm ou, epi se gade ou gade, akoz de ti divizyon, akoz de sa se pa m, akoz de èd ki pa genyen nan fwaye a, ok, oubyen nan relasyon an, epi sa w tande an tou, genyen sa ki rele frivòl, genyen sa ki rele mal eseye, ou konprann? Sa w di mal eseye a, tout sa w eseye amè pou ou, ok? So, yon bon jènjan, se pa yon bon jènjan, se pa genyen 10 fanm, yon bon jènjan, se pa genyen 50 fanm, ou konprann? Oubyen yon bon jèn fanm, oubyen yon bon fanm jènjan, jan ke m te ka di l la, se pa genyen plizyè mari, ok? Se antant, se antant, se yonn viv pou lòt, epi sa w tande an la, lanmou an ap byen, ap byen, ap byen grandi, epi lanmou an ap byen jere. E nou genyen petèt egzanp ki klè, ok? Nou genyen petèt egzanp ki klè. Si n ap pran le ka de Will Smith, ok? Bon, menm ke petèt Will Smith pa t genyen rezon petèt pou l te souflete lòt atis oubyen lòt komedyen parèy li a, men kanmenm se nan yon sans de pwotèj, sa vle di kote ke l t ap eseye wè kijan l ka pwoteje madanm ni, alò lè n di pwoteje madanm ni, pou moun evite di petèt vye bagay de madanm ni, bon li rive, li kòmsi emosyon an depase, ou wè se kou Will Smith tire. Sa vle di, fanatik mwen yo, sa se yon egzanp li ye, men se pa yon bon egzanp, oubyen se pa yon egzanp, oubyen kòmsi se pa yon lojik kote ke Will Smith ta sipoze tire kou sou lòt lan, ok, men la, petèt nou tire yon leson kanmenm, sa vle di nou wè, se lanmou, se lanmou, sa vle di se youn pwoteje lòt, sa vle di ou santi Will Smith ap pwoteje madanm ni, kote nan yon sans ke moun pa ka di nenpòt bagay sou madanm li. Sa vle di se menm jan tou moun pa ka fè madanm li nenpòt bagay. Ok, kanmenm se yon jès damou, men se pa fason sa Will Smith ta sipoze fè l. Men petèt, m pa konnen kisa k pral rive, kisa k ap pase, men nou santi gen anpil emosyon, nou santi gen anpil emosyon, e li menm nan deklarasyon ke l fè, e moun pa di nenpòt bagay de madanm li, ok, paske madanm li se vi l. Ebyen nou menm fanatik mwen k ap gade m la, e m swete ke nou pran bon, nou tire bon leson nan ka Will Smith lan, epi nou jete sa ki move a. Ok, m panse ke tou jodi a la tou, m vin avèk yon bon egzanp pou nou, ok, vin avèk yon bon egzanp pou nou, ok, so, bon egzanp flannè, bon egzanp bon jènjan, ok, mwen di nou sa deja, bon jènjan, se pa de 2, 3, 4, 5 fanm, bon jènjan, se kijan w ap jere fwaye w, se kijan ou respekte madanm ou, se kijan ou ede madanm ou, epi se kijan madanm ou ede w. Epi avèk sa, m panse ke ap gen yon bon vi, e vi an ap dire pou lontan, ok, vi an ap dire pou lontan, pou tout tan ke n ap fè sou tè sa, ok. E bon, m kwè gon lòt egzanp ankò, e petèt m ka voye egzanp sa klè bay Shabba, ok. Shabba, ou ka bay madanm ou tout volim lajan ki genyen nan mond lan, men ti bagay sa yo tou Shabba, Shabibi, atis pa m, ou sipoze w fè yo pou madanm ou tou, ok. Pa t kesyon mwen se atis, ok, mwen pa gen tan, m ap bay lajan, men on jou omwen petèt ou pa ede madanm ou lave veso, ok, on jou petèt ou pa pran ou pa pran le tan kòmsi pou karese madanm ou, ou pa pran le tan pou bay fanmi lan love. Sa vle di, Shabba, m pa konnen egzakteman si se sa ki pase nan fwaye pa w la, ok, men m santi ke w ap soufri anpil, e si se sa, m kwè ke si l pa kraze nèt, si genyen, si ka gon antant, Shabibi, pran men w, pa chita bay lajan sèlman, pran men w Shabibi, bay love, epi bay èd pa w tou, jan w ka ede, ok. Lajan pa fè, lajan pa ka fè on lanmou dire, ok Shabibi. So, non sèlman fò bay lajan, non sèlman fò bay afeksyon. E Shabibi, m pa kwè ke ou bay lajan pase. Ok, m pa kwè, mwen menm k ap fè sa la, k ap lave ti veso pou fanmi lan oubyen pou madanm mwen, Shabibi, m pa kwè w bay lajan pase. Shabibi, pran men w, ok, pran men w, e lòt ti cheri doudou ke w pral genyen an, m panse ke ou pa pa met nan tèt ou se sèl lajan pou w ap bay, epi ou panse tout bagay ok. Non, Shabibi, fòk gen love, fòk genyen, fòk gen love, fòk gen tan, fòk gen afeksyon, fòk gen tout bagay. Lajan pa fè moun Shabibi. Ok, ti mesye, e si toutfwa m ta gen yon fanatik ki nan yon sitiyasyon parèy, kote ke k ap fè gwo lestomak, k ap fè gwo vant, ki panse ke se sa k vle di se gason, ok, fè a me culpa ansanm avèk madanm ou, bese w devan mari w, ok, so, sa w pa t konn fè pou madanm ou, sa w pa t konn fè pou mari w, gade pou wè kijan w ka fè l, epi jis mesye pou nou ka jere lanmou an, ok, se yon ti konsèy ke Chanèl Frantz et Katiana te chwazi pote pou nou, ok, mèsi, a byento. La, ti mesye, lè n fin lave veso, nou sipoze netwaye mèb yo tou pandan ke ti manje nou byen toufe la, ou konprann? So, paske ti grès vole, ou konprann? Epi avèk sa la, lè madanm ou vini, li sot travay, wè, ou ka mete ti, kòman dirè-je, Ah, genlè fini, ala ya. Ok. Paske sa ap ede nou ansanm avèk grès lan. Ok, sa ap ede nou avèk grès lan. E si n ap gade la, nou wè eponj mwen fini. Pandan eponj mwen fini an la, m p ap ba w manti, m pa ka al nan makèt la. Chè m fon jan m lave l, epi demen si Dye vle makèt la fèt, m a achte eponj lan. Men, ti sa w wè nan men m nan la, m gen enpresyon li netwaye pi byen ke eponj lan toujou. Ok, se pa kòb ki pa genyen, men se jis tan ki pa genyen. Se peyi etranje, se konsa l ye, ok. Epi lòt bagay ankò tou, m ap di jèn ayisyen ki anba Ayiti, ok, peyi etranje nan nenpòt sans e li aprann ou, li ba ou, ok. So, si w pa t konn fè netwayaj lakay ou, epi w vini nan peyi etranje, kanmenm w ap fè, alò si w pa t konn lave veso, kanmenm w ap lave veso. Paske pa gen tan, se yonn ede lòt. Ok, ti mesye, sa vle di peyi etranje, li gen dwa pa gen gwo pou l ba ou, sa pral depann de peyi kote w ye a, men kanmenm l ap aprann ou peyi etranje. Pou mwen menm, se fakilte, ok? Paske mwen menm, mwen aprann anpil. Mwen swete ou menm ki gen pou pati, ou menm ki pati, pran egzanp, ti mesye, aprann, pa neglije aprann, ok? Tchaw, mèsi.